Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan nouvèl emisyon sou Lavi w se lavi w. Kòm nou konnen, nou menm, nou fè prè de 14 an detid, primè, kindergarten, primè, segondè, avan ke nou rantre nan inivèsite. Men, li t ap toujou bon lè nou rive nan klas de katriyèm segondè pou timoun nan li menm, li gentan kòmanse ap aprann yon bagay, yon bagay pwofesyonèl ke li kapab eksele ladan li. Li gen dwa aprann art floral, m pa konnen, kwizin, kosmetoloji, kontabilite, mekanik, yon karyè teknik ki m p ap di ke se sèlman pandan peryòd vakans, jan nou konn wè sa abitye fè nan kèk lekòl ki konn pran inisyativ lan, kòmsi pou yo mete de ti kou e teknik ke pandan 2 mwa timoun nan aprann, men ki pa vrèman, ke li gen dwa gen yon ide de karyè teknik nan, men li pa vrèman aprann li, tankou sekretarya, kouti, art floral, kwizin. Men nan ribrik sa, mwen vin pale nou de fason ke nou menm, pandan ke timoun nan lekòl lan, nou kapab, avan ke menm li gradye, timoun sa kapab tou soti, non sèlman l ap soti avèk diplòm de fen detid segondè li, men an menm tou l ap soti avèk yon diplòm teknik. Donk, apati de katriyèm segondè, li t ap bon si timoun nan, lekòl yo, oubyen de lòt enstitisyon ki ta mete sou pye pou ta bay sa nou rele les petits métiers yo, an dòt tèm, karyè teknik la, fò pou nou ta ba yo plis valè ki nan sosyete an, ki e yo sèvi de gran debouche. Tankou, apati de katriyèm segondè, donk, li ta bon pou lekòl yo oubyen pou paran an ta ankouraje timoun nan al aprann yon bagay teknik. E se si l ap fè 1 an, l ap aprann li, l ap fè 1 an, l ap aprann li, si l ap fè 2 zan, l ap aprann li, l ap fè 2 zan, l ap aprann li. Imajine w si timoun nan kòmanse etidye yon bagay de, m kapab di, kwizin, patisri, youn nan peti metye yo, depi nan katriyèm segondè, l ap fè twazyèm segondè, l ap kontinye, l ap fè segond, l ap kontinye, disi reto, timoun sa li menm, li gentan eksele nan sa ke li menm l ap aprann nan. Donk, vwala. E sitou, nou wè ke, ann di oto ekòl, pou timoun nan aprann.